Kodak over there, dude. Oh! Oh! Sa n konn kiyès ye deja. Nou retounen sou chèn pa w la avèk yon lòt news pou ou. Fwa sa se sou Kodak Black. Jan m te fè nou konnen nan pòs m te fè yè a, bandi atake misye, yo tire yon pakèt katouch. Fwa sa n konn kiyès ye deja. Nou retounen sou chèn pa w la avèk yon lòt news pou ou. Fwa sa se sou Kodak Black. Jan m te fè nou konnen nan pòs m te fè yè a, bandi atake misye, yo tire yon pakèt katouch kote l te ye a. Men tout avan fiziyad la, gen yon pwodusè ki rele Southside ki te menase misye. M pral esplike nou tout bagay nan videyo sa. N ap envite w gade l jiska lafen pou w ka konn tout detay. Abòne kounye a avèk chanèl la si w fèk tonbe sou videyo nou yo epi aktive ti klòch notifikasyon pou w ka jwenn tout pwochen news n ap poste yo. Fè sa kounye a pou w pa rate anyen. San n pa di anyen ankò, n ap tou antre nan news yo. Tout bagay ta pral kòmanse aprè Kodak te fin fè yon live Instagram, men nan live la Kodak te epengle non yon atis ki rele Young Miami. Men se bon non li te epengle a ki se Carisha Brownlee, si n ap gade n ap wè l. E Kodak pa bay okenn eksplikasyon poukisa li epengle non Young Miami an. Young Miami li menm li se mennaj Southside, lè misye wè sa e li pa konn poukisa Kodak epengle non mennaj li a, misye kòmanse menase Kodak, li fè l konnen ke l ap vin Miami pou l bat li. Yak, you still a bitch. We could bump too. I'll be back in Miami in a week. Pull up wherever we could bump. Don't bring no security. Bring your niggas, I'm gonna bring my niggas, we could bump. Kèk tan aprè, Kodak t ap sot jwe yon pwogram yè maten blòk 3 zè yo, men gen yon machin ki t ap swiv nèg yo. Pandan nèg yo nan wout la konsa, Kodak te pase nan yon McDonald pou l te achte yon bagay. Lè nèg sekirite yo sispèk ke zòn nan pa safe, nèg yo kwaze machin yo devan antre McDonald la. Machin ki t ap swiv nèg yo a kanpe epi l kòmanse tire sou machin sekirite Kodak yo epi nan vit McDonald la. Kodak pa t gentan pran okenn bal, men gen youn nan sekirite yo ki pran yon bal nan kwis li. Byen rapid nèg yo gentan met Kodak nan yon machin blende epi y al avè l. Kodak over there, dude. Oh! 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 Kodak over there, dude. Oh! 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 Oh, Big got shot. Damn. Nou pa konnen vrèman si se Southside ki voye atake Kodak, men gen anpil moun k ap pale de sa, yo pwente dwèt sou Southside, paske se li menm ki te menase Kodak. Konsa tou, yon lòt moun te gen dwa ap tann yon menas fèt epi li menm pou l fè aksyon an. Jan nou wè m eksplike nou an, se konsa tout bagay te pase. Kodak pa di anyen sou sa, ni Southside tou. Pou m byen di nou, nèg yo pa byen depi kèk ane, depi lè Kodak te nan prizon an 2018, epòk la li te renmen ansanm avèk Young Miami, pandan l te nan prizon an, Young Miami li menm te ansent pou Southside. Depi lè a, nèg yo pa byen. Se bagay sa ki mennen tout bagay sa yo jounen jodi an. Nou rive nan fen videyo a kounya, di sa w panse nan espas kòmantè a, like videyo a si w renmen l, pataje l e pa bliye abòne. Toujou ret branche pou pwochen news yo. Bye bye tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo.